prefere tiye l. M se sèl moun ki pa janm nan kaka a moun kote w wè m ye la. Se wè m wè gason gwòs nou nan entènèt la, n ap mache a kwi nan entènèt la, n ap vin mande, epi gras gason menm gwo gra, gwo gra ap konyen bouzen. Defi m ba yon gason. Defi m ba yon gason. Gwòs mwen epi vire bounda w ale, al enjoy ansanm avèk lòt fanm epi pa okipe pitit mwen an pou m montre w yon bagay. M pa nou menm. Tande sa m di nou, m pa nou menm, tankou ki pa gen fanmi ki lage la, m wè tout lasijounen n ap fè live, n ap mande moun nan entènèt pou gason ki gwòs nou ki ale ki pa okipe pitit. M ba yon gason defi, mwen Milova k di sa. Mwen menm Octavius Darline ki di sa. M ba yon gason defi, gwòs mwen epi al ale. Pa okipe pitit la. Moutre m touye w. M pran lajan m vann ou epi tou m okipe pitit mwen avè l. M pa janm nan, e papa pitit mwen konnen nan tout sans m pa nan kaka. E sa fè, e sa k fè w wè m ap toujou, n ap toujou di, li toujou renmen Milova, li toujou bezwen Milova. Paske mwen m pa janm nan malpwòpte ansanm avèk moun. M pa janm nan kaka ansanm avèk moun kote w wè m ye la. E lè m t ap pran pitit mwen an, se nan rezo m ap tande, yo pa t okouran. Lè m t ap pran pitit mwen an mwen menm, oke, lè m t ap pran pitit mwen an mwen menm, li te okouran. Pase a chak fwa m sot soti, li t ap pandje m nan kat kwen kay la pou n te chache pitit. Atèl pwen m te gen kis, m te panse se pitit m pa t ka fè. Afè lè n ap ekri m. M tande nou fè konnen oh m pat ka fè pitit. Non non cheri. Oh pou m te fè pitit pou m te fè madan marye wè. De 1, lè Angel tap koze ansanm avè m 2021, li te kanpe nan èpòt la li te di m konsa li gen manman pitit li pa gen madanm. E si l te gen madanm m te fè tout tan m ap viv nan kay ansanm avè l Sendomeng. Li vin America la, manman pitit li yon bò, mwen yon bò se lakay mwen la nan do m li tap dòmi. Li ta sipoze dòmi nan do madanm li. M pa t responsab de separasyon ki te genyen depi an 2018. M rankontre yon moun depi 2021. M just te ansanm avèk yon nèg ki potko divòse. M gen twòp brenn pou m ta ansanm avèk yon nèg ki di, ki avèk, ki gen pitit, ki marye, epi pou m ta vin fè pitit pou li anba anba. E m ap di w sa, wè m fè pitit mwen an, m fè pitit mwen an nan yon bon fanmi. M fè pitit mwen an paske m wè m te byen tonbe. M fè pitit mwen an paske m wè m te byen chita. Nan 1 an Becky, ou fè 1 an nan yon relasyon, ou soti ansanm avèk yon pitit san papa nan men w, w ap mache mande moun adwat agoch, mache mande moun san pèso, m ap di w yon bagay, nan 1 an, mwen lè m te ansanm avèk Angel, m te gentan gen plizyè biznis. Mande l pou w wè. Sonje w te mande l 20 mil dola pou w t achte yon tè, li te gade w de la tèt o pye, l te wè 20 mil dola pa sanble w. Mwen menm 20, 30 mil dola pa nothing li konn lage nan men m. Se diferans sa nou pa ka fè tèt nou vid. N ap kriye pou gason epi n pa gen brenn. Mwen menm sa k fè m te pale avè w, lè m te pale avè w dènyèman, m te pale ansanm avè w paske w te soti pou te soti pou te fè Angel pa t okipe pitit la. Men ni ou menm ni Angel cheri nou te twò piti pou n pase nan bann bizango sa. Nou te twò piti pou n separe paske Angel pa t jwenn mwen ansanm avèk pitit. Tande sa m di nou an? M pa gen tan pou m ap ranse. Ou pa wè m te fè yon gran silans? M te chita e m te pran chèz mwen m t ap tann. E tounen boule m ou poko wè Becky. Pou pitit mwen w te joure ti kaka se savon. Ou wè si w bezwen soufrans ou fini, rele mande Kevin padon. Ou poko wè, e m di w sa m redi w sa ankò. Ou pwomèt pitit mwen. Papa pitit mwen voye lajan pou fèt pitit li, ou oze fè konnen yo voye lajan ban m pou m gaspiye. Ou oze fè konnen se 3, ou tèlman ti sina. Angel ka di w sa. Lè m ansanm avèk yon gason, li gen pitit mwen m poko gen pitit, lè manman pitit la ap joure m rale bous mwen. Ou tande sa m di w? M rale bous mwen. Depi antikite m bòs e m ap still toujou rete yon bòs. M pa janm enpeche kenn nèg okipe pitit yo. E sa fè kèlkeswa bouzen ki antre nan lavi Angel ou enpeche l okipe Kevin, w ap jwenn avè m cheri. W ap kite plas la pou yon lòt pase. Èvè jan! Pase Angel pat jwenn mwen ansanm avèk pitit. E si w santi w gen pwa, kòm ou te di konsa, Oh, tout maji w fè, m kraze tout. M potko fè maji cheri e m poko fè maji. Si w panse, ou wè, ou koz yo poste pitit mwen, rele pitit mwen ti vòlè, ou koz yo fè dis yo fè dat, m pa di w anyen. Kounya pou jodi a pou w antre nan inbox mwen ou vin ekri m, zanmi w mwen ye. Ou ekri m nan premye nimewo, m tèlman pa vle live pou ou, m bloke w. Paske m konnen nan jodi a la, ou nan soufrans, ou gon pitit nan vant ou ki pa, ou gon pitit nan vant ou ap eseye kenbe pou w ka kenbe yon gason, e anplis tou ou grangou, Ou Meksik la, se kaka w ap manje, se kay moun w ap dòmi, m di ban m fè pa w paske m pa gen menm kè avè w, m konn sa sa vle di pote yon pitit nan soufrans. Kounye a pou w pran yon lòt nimewo pou w vin ekri m pou w ap vin pale de chanm mwen, chanm mwen an ki koute 14 000 dola, mande papa pitit mwen konbyen lajan m te met ladan l. Sa vle di jiskaprezan m ka antre a nèg m vle sou li, m ka konyen avè nèg m vle sou li. Sa pa gade dan w. Men ou menm poze tèt ou kesyon, konbyen chanm Angeline ba ou pandan se tan l t ap konyen w nan tout Airbnb, li t ap mache apante konyen w nan tout kwen kay zanmi. Avan nou pale avè m chache gade tèt nou. Wè Becky. Wè dam krapo a ki te live avan yè a, mande l pou mwen. Mande l pou mwen. Wè moute m moute live lan pou w la a, m fè yon bèl favè w mèt bat bravo, mèt kontan, olye ke m te fè silans. Silans mwen pa janm piti. E m pa pè w. E w konnen m pa pè w. Wè quand il s'agit de pitit mwen, m gen pou m fè yon live, depi l wè quand il s'agit de Kevin, tonnè boule m ap live toutouni, tèt anlè, n ap wè ni longè krèk mwen, ni pa longè krèk mwen, ni lajè, ni n ap wè tout pwofondè m nèt, paske m pa janm nan kaka devan pitit mwen. E menm a Angel la chérie ki papa pitit mwen, w ap wè li bay pitit li enpòtans, li renmen pitit li. Li pa t vle renmen l natirèlman, li t ap renmen l jan pou l renmen l lan. Li pa t vle okipe l nòmalman, li t ap okipe l jan pou l okipe l la. Mwen menm Milova k di sa. E ou twò piti. E kèlkeswa fanm li ye a la, li twò piti pou l ta fè Angel pa okipe Kevin. Jamè. Kòm Dodo di lè Milova bezwen 2, 3, 4, 5 mil dola li bay li, mwen vo l paske m se yon fanm, m pa yon fant. Ou se yon fant tèt ou vid. E diferans ki gen antre mwen menm ansanm avè w, M fè pitit mwen an sou 3 zan pral gen 4 an relasyon. Se te desizyon m. Mwen te vle fè l. E lè m t ap fè l la, yes m te konnen te gen 3 timoun ki te la deja. M te chwazi fè l paske m wè pitit mwen t ap fèt e l t ap byen chita. M pa fè pitit. Ou te ka fè pitit pou yon nèg ki pa gen pitit deja epi tou pitit ou pase nan kaka, anyen l pa ede w. Anyen l pa itil ou. Yes m fè yon pitit avè yon nèg ki gen 3 pitit deja. M fè l paske m te vle, paske m te bezwen pitit mwen. E m te fè pitit mwen an nan lanmou. Si Angel vin deraye konsa, se lè m ansent. Li vin deraye konsa, ok m bat bounda m m ale. E m te di w sa, m te di w byen jwenn byen kontre. Wè nòmalman, jounèlman, Angel gon fanm serye nan lavi l. Ou pap janm wè l moute sou rezo sosyo vin kakaye. Ou pap janm wè l chache m kont. Ou pap janm wè l enpeche Angel pale ansanm avèk pitit li. Ou pap janm wè l enpeche Angel okipe pitit li. Jamè. E anpil nan nou ki toujou ap ouvè dan kras nou ki toujou ap di konsa, oh, se sèl nonm m pa renmen manman pitit mwen. Pou valè pitit nou jete. Nou te ka gen nenpòt 3, 4 gason k ap rele nou manman pitit yo wi. Di nou pa kenbe yo. Mwen menm pitit pa m nan m te pran desizyon m pou m te fè l. Lè w bezwen ranse Becky fwote djòl ou atè tankou se poul k ap manje kaka. Mwen menm mwen pa nan nivo w. Paske m pa konn abitye vòlè men menm. Depi tann dat ou konnen m nan rezo sosyo a tout moun ka wè m konn nan zen avèk moun. Men vòlè jamè. E pa gen kenn bouzen k ka vin la ka di mwen m konn nan fwote krèk ansanm avè l. Tanperaman sa yo pa pou mwen. M vin America la cheri nan mwens ke 3 zan m rezide. Kòm nou di se sesi se sela bon poukisa l pa fè l pou nou? Koko nou santi! Poukisa l pa fè l pou nou? Why li pa fè l pou nou? E pou l fè l pou nou! Kounya pou pa wont pou m ap tande vwa Becky k ap di ou gon timoun 3 mwa e w ap envesti w ap depanse tout kote w pa gon goud? Kòman fè pa gon goud? Jan w te soti pou te touye m pou li, vòlè lajan moun yo al fè maji nan bouda m, tout jounen w tout jounen w Ayiti, Ou rizyèz pase, ou salòp pase sa w pa konnen. Mande manman mesye a si m konn abitye mete men nan kòlèt li jan w konn fè a. Mande, jan w wè yo pran w, yo bim ou ansanm avèk baton, fò w konnen rezilta maji se baton. Ou pa ka vin enkrimine mesye a paske mwen menm m pa konn pran baton nan men l. Madan marye a pa konn pran baton nan men l. Lòt krapo a pa konn pran baton nan men l. Se sou ou m vin aprann konnen ke mesye a konn bay baton. M pa t janm konn sa. Men m fini pa konprann ke pou lè w fè maji pou nèg ou mare nèg, fò w atann ke w ap pran ti baton. Men w pa ka vin enkrimine l nan rezo pou w ap di konsa l ap ba w baton. Yo pa abitye kite m kanpe pou yo fè m pran moto pou m al lakay mwen pandansetan machin yo la non cheri. Yo pa abitye fè m jan de bagay sa yo non. Ti Becky kokorat, ti restavèk. Avan w bezwen, lè w bezwen pale avè m Becky, wè jounèlman w bezwen pale avèk fanm sa a, m ap eksplike w yon bagay byen. M fini lekòl a 19 an, m fè lekòl pwofesyonèl, m fè inivèsite. M kite kay paran m lè m fin gradye nan USB, mwen pa janm tounen dòmi devan pòt kay manman m ankò. E pandan m Etazini an la, sa pako janm rive yon jou m rele manman m pou l voye lajan pou mwen m peye bil mwen. Papa pitit mwen, lè m te wè l t ap fè kaka, tout fanm konnen lè yo fenk akouche gon moman feblès. M te tann, m di, ou konn sa k pase? M ap tann m gen 3 mwa. Lè m fin gen 3 mwa, m ap reprann mwen. E efektivman, m pa t menm tann 3 mwa menm. 17 avril, kokorat, ou wè se mwen ki te ekri mesye a. M te di l konsa, wè mwen m avè w nou fini la, nou kanpe la. Li menm ankò t ap mande m pou m ba li yon chans nan lavi m, pou m ba l chans nan lavi pitit mwen an, m di m dan, m pa kapab ankò. M pral reprann kò m. E depi aprè 17 avril la, mesye sa poko janm jwenn yon mesaj mwen menm Milova pou m ta di l ann back. Li jwenn mesaj jouman, li jwenn mesaj lè m bezwen lajan, li jwenn mesaj dèfwa m konn pale avè l pou m remoute moral li, li jwenn mesaj ki gen rapò a pitit li. Men l pa te ka konyen m cheri. E ki fè nou tout mandan anraje. Paske m t al Sendomeng. E ou konn sa k tiye m nan? Yo tout pè m. Yo tout nèt pè m. M pa konn poukisa nou pè m. Sa m ye? M pa konn poukisa nou gen krentif sa. Depi mesye a di Milova, tout très cheve nan tèt nou leve. Sa n gen n pè djaz la konsa? Sa n gen malgre m montre nou m pa bezwen l. Nou still pè m, ni youn ni lòt, ni krapo, ni pijon, ni kodenn. Nou tout pè m. Sa m ye? On moun pa bezwen m tande m fè vi m, m konn fè eksprè nan rezo a m di m gen mari, nou still pè m, m leve sou on chèz m di nou pran l. Moutre nou m ka viv san li, moutre nou m mache san li e m reyisi san li. Paske se nou menm ki dezespere, ki ti sina, nou pa konn a ki dwèt pou n lave bounda nou. M di nou sa mwen menm. Sa m pran mwen menm, nou te mèt te fè 20 tan nou p ap ka pran l, paske may mwen a may nou pa menm. Mwen depi nou pale, n ap di o si yo te peye sesi, yo te peye sa. Boul langyèt manman w Becky, w ap di fò yo vin tcheke. Vin tcheke non. Fè yo vin tcheke dan kanni, dan kras zo Becky. Avèk koko palmarès ou a, fè yo vin tcheke. Becky soumoun anpil, pou Becky leve maten an, pou Becky leve maten an, pou l antre nan inbox mwen pou l vin ekri m, m bloke l sou yon premye nimewo, l ekri m sou yon lòt nimewo, pandan se tan w ap mache vòlè lajan vwayaj moun. Becky, Becky, premyèman, ou t avèk yon nèg ki chaje lajan konsa? Ou avèk yon nèg ki chaje lajan konsa? Pou chak fwa l choute w li fout ou deyò se kay zanmi pou al dòmi, mon salòp anpil. 3 manman pitit, tou le 3, menm lè krapo a son soumoun, m pap twò desann li menm li fè ti efò la vle di son foulay. Krapo a fè efò l achte yon vye kay, madan marye a byen chita, Milova byen chita. Fò ta di kèt, ban m mete brenn mwen deyò m rele sou. Tout ap travay. Madan marye ap travay, krapo ap travay, mwen m ap fè biznis e m pral travay. Fò ta di bò rele sou tèt ou. Monte moute, w ap oh si gon moun ki pa pran baton gèlè e sèl premye manman pitit la. Kiyès ki pa pran baton? Se fanm nou te ye, nou konn sa k rele fè 10 tounen 20, nou konn sa k rele fè 20 tounen 30. Se fanm nou ye, kokorat. Se fanm nou ye. Mwen menm Ange Joachim pa t janm te konn leve zago l sou mwen. Okontrè se mwen ki te konn toujou ap kouri nan kòlèt li. Se mwen ki toujou ap kouri nan kòlèt li leve men sou li, pa t janm te pou l te lave men sou mwen. Se nòmal. Ok, se nòmal. Si l gon pitit avè m fò l okipe l. Nou te mèt te leve kò nou frape l atè vire tounen rele m dezespere ti tonnè kraze m. Genyen pou l pa genyen pou l pa okipe Kevin. Mwen k di sa. Mwen k di sa. Pase mwen menm, m pa janm bliye m te toujou di Angeline, si w poko prè m p ap fè pitit paske pitit pa m nan p ap leve menm jan avè m. E sa fè w wè cheri m pa met perik chak 3 jou ankò. M pa penyen chak semèn ankò. Lè m gon yon 1000 dola, m rale cheve m met nan tèt mwen pou kont mwen, m pa al depanse 4 500 dola nan penyen. Paske pitit pa m nan depi l di A! Fò m di B. Si papa l pa genyen, fò m genyen. Men ou menm, ou konn sa m di papa pitit mwen avan yè? Pou w al gwòs yon ata gaz, daypè se ou, kotèks e se ou, tout bezwen fanm nan, grangou fanm nan se ou, epi tout bezwen pitit lan se ou menm. Oh waw! Oh waw! W ap pale de machin. Pou, lè papa pitit mwen kite w, Becky, lè papa pitit mwen kite w, se lajan w te ofri l wi pou l te tounen ansanm avè w. Jan nou panse ti koko nou santi gen ti sant lan, pa panse m se, pa panse m konsa. E w konnen se mwen k pa vle ki fè m ba la. Se lajan w te ofri l pou l tounen avè l. Yo bloke w tout kote. Yo, ban m di w, ou konn poukisa yo te pran w? Ban m di w yon bagay. Relasyon lan, ban m eksplike w relasyon lan. Relasyon lan raple w byen. Depi lè m ansent 5 mwa, papa pitit mwen te desann Indiana, l t al travay, l ap fè kaka, l ap fè chawony. M pa janm di anyen, m ap priye Bondye kilè pou m akouche. Paske tout gason konnen, fanm, tout fanm konnen depi w ansent pou yon gason, se lè sa l ta fè kaka. Lè papa pitit mwen ap fè kaka, mwen chita cheri mwen ansent, li peye kay mwen, li ban m manje, li ban m bwè, peye bil machin mwen, fè tout bagay nèt pou mwen. Yes, m te soufri. Paske soufrans ke m te genyen nan moman an, m te ansent, m pa t panse se konsa sa t ap pase. Ok? Lè papa pitit mwen te kite Amerika, li te di m li kite Amerika pou l al travay, pou l al fè biznis Sendomeng. Gon ti zanmi l ki rele l ki di li gon zanmi l la ki grangou, mennen l al manje. Papa pitit mwen di, a m ap konyen wi. Li di a yon ti fasil, degaje w. Se konsa yo te kwaze avè w. Kòman pou ta vle pou yo ta ba w valè? Kòman pou ta vle pou yo ta pran w pou yon bagay serye? Se moun entènèt lè nou parèt avè bèl figi nou ki panse se yon bagay nou ye. Mwen, mwen leve la a nan men moun entènèt tout ti katkat. Yo konnen m, yo konnen depi yon moun di m A, si w wè m pa di B konnen m pa se kaka, m pa sou sa. E yo konnen m pa janm pè moun. M leve la a nan men moun entènèt. Humm. Pa bliye ke w te fin fè yon live pou mwen la a. Apre sa ankò w al rele nèg, ou te fin, talè. Dènye live ou te fin fè pou papa pitit mwen an la. Apre sa w al Wanament ou rele nèg la w di l konsa grangou ap tiye w pou l pot manje pou ou wi. Pandan se tan w te chita, humm, ou son narcissique, humm, ah, humm, ou detwi m, humm, humm, mwen menm, ah, li ban m baton, ou son narcissique. M oblije di narcissique paske se sa m t ap tande w di. Apre sa pou al rele moun sa pou al di l ou grangou. Mwen menm ban m di w yon bagay, ou wè lè m fin di papa pitit mwen kaka, m p ap janm rele l pou m di l m grangou. Lè lè lajan Kevin nan rive m rele l, li pa reponn m di l betiz. Lè l reponn, li kou di m konnen yon moun fouye, m di m bezwen lajan an. Voye lajan bay pitit mwen kounya. Si l pa genyen, li di m konsa m poko genyen non, poze w tann, m tann. M grangou voye lajan ban mwen manje, m grangou m sesi m sela, m pa konn fè sa, m pa konn rann ou sèvis sa. Sanwont. M pa konn rann ou sèvis sa. E m ap di w sa deja, al manje 7 pil kaka avan pou wè pou pran nimewo telefòn mwen menm Milova pou ekri m. Ou tande? Pou ekri telefòn mwen ankò. Sanwont. E mande papa pitit mwen byen l ap di w. M poko janm derespekte youn nan timoun li yo. Jamè nan lavi m. M poko janm derespekte youn nan timoun li yo. E sa fè èvèjan. Kèlkeswa bouzen k nan lavi l l ap respekte pitit mwen. Ou pa ka respekte pitit mwen tonnè boule m èvèjan. L ap pran yon lòt fanm. Plas ou pa la. Moun anpil. Mwen m pa janm derespekte pitit pitit moun kote w wè m ye la. M pa janm derespekte pitit moun. M pa janm derespekte pitit moun. Ou wè kite papa pitit mwen ta pran yon fanm la. Li rete nan limit li. Li respekte li respekte pitit mwen. M pa nan rele l nan nenpòt lè. M pa nan ekri l pou m mande l tounen. M pa nan nan griyen dan di sesi di sela. W ap wè. Pa janm gen moun k ap vin moute rezo sosyo vin bagay. Se ou menm ki pran non mesye yo mete l nan tout malpwòpte sa yo nan rezo sosyo. Se ou menm ki pran non l ki mete l nan tout salopri sa yo nan rezo sosyo. E m ap fè w konnen yo te vin fè show off avè w nan entènèt la, se pou yo te ka fè m wè. Se pa se pa renmen yo te renmen w ni bezwen yo te bezwen w. M pral chache yon vwa. M pral chache yon vwa kote bouzen ap di konsa ke. M pral chache vwa. M pral chache vwa kote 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 w ap kriye, w ap di w gon pitit 3 mwa nan vant ou, ou ka. Lè m te gen 3 mwa cheri, m te konn ap monte desann lopital, papa pitit mwen te la wi. Se lè m gen 5 mwa wi li te mande anraje, li te li te bagay. Malgre sa depi m rele l m di l A, li la, m di l B, li la. Sèl sa l t ap mache kou yon bouzen. Li t ap mache kou yon bouzen e nou menm pou konyen nou fò l pale mal. Pou n santi nou konfòtab, pou n santi nou alèz. Se nòmal pou l detripe m ba nou, pou l ka konyen nou pi fasil. Pou l ka konyen nou pi fasil. Ou ou leve, ou leve, depi w wè m penyen, depi w wè m penyen, depi w wè m penyen, e, e, ban m di w, w ap gade, gade nan voice, gade nan nan voice, nan kòmansman voice, w ap tande kote, kote li di konsa, oh, li gon pitit 3 mwa nan vant li menm manje l pa ka manje a. Men m penyen, m penyen, ou fristre. Si w ansanm avèk yon nèg, nèg la gen pitit ansanm avèk yon fi. Nèg la gen pitit ansanm avèk on fi. Ou kite nèg la okipe pitit li. Ou pa kab di men konbyen kòb pou yo bay, men konbyen kòb pou yo pa bay. E m ap di w sa ankò, dezespere ti Sina, koko pasi pala. Lè fèt pitit mwen an, papa l te voye lajan, m te mete 10 mil konbyen dola nan fèt pitit mwen an. Se sa ki rele nèg k ap fè pitit avèk fanm ki endepandant. M te konnen fèt pitit mwen ta pral rive, konn sa m te fè? M redi venn bounda m, m antre nan sòl, m peye sòl, m sanble lajan m, lè fèt pitit mwen m rale lajan swe fwon m. Ou pa ka pale de fèt pitit mwen. Fèt pitit mwen pa ka deranje w. Paske woul ou pa vo 10 mil dola, ou pa vo 20 mil dola. Ou tande sa m di w? M ral, papa pitit mwen voye lajan, m rale rès lajan m mete. Ou tande? Sa rele fanm endepandant. Yes, m toujou renmen l. M toujou renmen l wi. M toujou renmen l. M toujou sou moun anpil, dezespere pou ap kriye, ou kriye lèd salòp. E ou twò piti. M gouye anba nou, wè m ap gouye anba nou tout. Men nou mèt met ansanm, nou fè live, nou di A, nou di B. Sèl mwen twò piti, twòp pou nou. Sèl mwen twòp pou nou. Manman chyèn ke ou ye. Bebe. Bebe. Bon yap plenyen, yap plenyen men, bon yap plenyen menm manje ou pa ka fè pou 3 moun manje, m pa ta bezwen di w pou ta fè manje pou 5 chyen manje. Bèt a kòn. Ey. On fè live la m pa rele w. Enben se sa m wè la wi, moun kap ekri m wi. Manman kaka ki bay pou Becky an. Media gèlè ap poste vwa l. Bill pote bagay la ban mwen. Media gèlè ap poste vwa l. Epi m fè kèk ti story nan Instagram mwen. Bouzin an konn ap tire pwen nan story l sa pa gade m. Kareman bouzin an te nan inbox mwen li ekri m. Mwen m just ekri l yon mesaj. M di w m twouve w soumoun anpil pou w antre nan inbox mwen pou w ekri m. M bloke l. Li ekri yon lis mesaj. Li voye yo nan inbox mwen epi tou l bloke m sou lòt nimewo. Trete m de sesi, trete m de sela. M pa zanmi w, m pa Epi w pa menm montre m mesaj sa yo. M pa fè Maeva voye yo pou m te voye yo bay Maeva. Kot m rele Angel m pote Angel pent pou li. Angel di ok. Mwen m panse, m panse pou yon liy mesaj l ap vin trete m de ti bouzen. Becky m poko pase maladi kreve 101 non kote w wè m ye la. Nèg ki te kreve m nan m konnen l wi. M poko pase ti maladi ti kreve 101 non mwen menm. M poko pase, m poko pase nan nivo sa yo non mwen menm. Se pa mwen menm ki fè w al gwòs. Se pa mwen menm ki fè w al kenbe pitit. Ou pa dwe vin nan reponn Becky. Non cheri, pa de kesyon de pa dwe vin reponn Becky. Becky vòlè lajan, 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 Becky, Becky vòlè lajan vwayaj moun. Becky vòlè lajan vwayaj moun, yo poste Kevin, y ap rele Kevin de ti vòlè. Pitit ti vòlè. M pa di anyen. M just voye l bay papa. M di w wè. M pa di anyen, m pa moute live, m pa di anyen. Ki dwa Becky jodi an pou l vin moute live, pou l vin, pou l vin, pou l vin, pou l vin ekri m? Pou l vin di m betiz, ki dwa Becky? Becky te ansanm avèk direktè e nèg, e, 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 e. Premye fwa, lè, lè Becky t ap pale, lè m te fenk wè Becky, m te panse m te gon anfas. E aprè lè moun Wanament, lè moun, e, e, Okap ap vin pale m de li. Becky te ansanm avèk yon nèg, direktè dwàn Wanament lan. Madanm nèg sa te fè Becky ap mache grinen kaka sou li wi. Lè m lè m ansent, m avèk lèt sou lestomak mwen, Becky ap Becky ap di m oo Baby mama, mwen m pap janm fè pitit pou yon nèg ki gen 5 pitit Enben se sa, men konnya li se li k baby mama chérie, e sak fè m di w pat dwe moute la, nenpòt son moun swete pou ou se li k rive l. Oh mwen men misye bèl kay, bèl machin. Oh bèl machin mwen vin woule menm yon rav 4 2001 Becky map fè w kou Becky m abitye rale lajan m cheri m abitye retire tapi sou machin nèf lè m te sendomeng pou m fè tèt mwen kado premye machin mwen lajan m k achte l dezyèm machin mwen lajan m k achte l Ou tande sa m di w? Se se moun rezo sosyo ki ka di w yo soti anba ansanm avè m yo mete m anlè. Se pa gason ki fè m soumoun. Malpwòpte a gon fenk rezidans nan men l. On rezidans e e e e e e e achte. Manman salòp. Ou pa konn sa pou fè avè l? Achte pafen, achte cheve, achte bagay nan men moun ou wè, achte pèpè, ti bagay timoun ou wè ap vann, moun isi yo ap vann nan. Yo fè shipping Etazini. Achte pwoteyin, al vann Meksik. Tout jounen moun Meksik ap mande sandal. Tout jounen moun Meksik ap mande pafen. Sispann met tout nan gyèt nou sou kont gason. Becky e sèl papa pitit mwen ki pou ta ramase yon chankan tankou pou te ka panse w ka anfas mwen ou ka pale avè m. Ou pa kapab. Sa vle di li fin ekri w, li bloke w, ou pa ka ba l repons. Mande Maeva pou fè Maeva voye pou ou. Li ekri m sou yon lòt nimewo ankò. Oh, l'impertinente, li pa t dwe ekri w. Li pa t dwe ekri w non. Li ekri m. Ban m li pou nou. Li pa t dwe ekri w. Sa rele chache kont. Ok, ban m di nou. Li ekri m yon premye mesaj. Li ekri m yon premye mesaj. Ok. Li ekri m yon premye mesaj, mwen ri, epi m bloke l. M di konsa, m twouve w soumoun anpil. Kòman w fè antre nan inbox mwen? M bloke l. Li pran yon lòt telefòn, l ap di m konsa, ou gen rezidans, o, o. M tande, men yon mesaj Becky di moun fou ki pap regle anyen avè l la. Ban m eksplike w yon bagay Becky. Jan w ap gade m ye la, kòm ou di mwen menm mwen s on moun fou m pap regle anyen avèk lavi m, jan w ap gade m ye la, ou dwe 4 moun vwayaj m ka peye toule 4 pou ou. Kounya m ka ale. E jan w ap gade m ye la cheri doudou m nan, m ap bati, m pa yon ti koko santi, ti koko glise menm jan avè w k ap konyen pou dechay. Papa pitit mwen vomi nan bouda w epi l mache pòs li. Jan w wè m ye la, lè m kite Amerika m pral nan pwòp kay pa m avè fòs kouraj mwen. M p ap regle anyen avèk lavi m. Fò m te vin poste tout nannan m nan rezo sosyo pou n te wè m t ap regle avèk lavi m. Mwa ki sot pase a, jodi a konbyen? Jodi a 7 oswa 8? E mwen ki sot peye bil mwen la, bil machin mwen la. E mwen ki sot peye, m p ap dòmi devan pòt kay moun nan, Becky m p ap regle anyen avè lavi m. M ta di m pral nan Walmart la kounya e machin mwen, m pral start. Ou menm di w ap pral la, se yon machin pou prete, pou mande woulib oswa fè Uber wi. Ti salòp sal. Bon ou konnen m p ap regle anyen a lavi m konsa, m met perik ou kriye. Tout sa m fè a lavi m ou kriye. Pou t ap regle, genlè fò te vin regle lavi w sou entènèt la. Milo, poukisa w pa desann live la? Talè. Machin an je te achte ba ou a, li fenk antre isi, ou t ap mache di ma ou achte machin pou ou an, se nan men. Ban m eksplike w yon bagay, ban m eksplike w yon bagay. Machin papa pitit mwen te achte ban mwen an. Ou wè kote m se yon fanm ki gen grenn nan bouda? Li te achte yon machin ban mwen, m tèlman pa t vle wè l, m tèlman te bagay, ou konn sa m fè? M fè kado l. On machin 2022 ou 2021, m fè kado l. Ou pa wè ki machin m ap woule? On BM wi m ap woule. Koko kaka. Ou posede machin sa yo deja? Ou posede yo nan vi w deja? Yes, m te fè kado. Mwen lòt krapo a te repete l. Mwen lòt krapo a te repete l, ou repete l kounya la. Mande papa pitit mwen ki machin m ap woule kounya la. On nèg t achte on machin ban mwen, e m ap fè w konnen, lè m te fin kite, 17 avril, ban m eksplike w byen, lè papa pitit mwen te fin tounen Amerika la, li chita l pale avè m, li mande m tounen, m aksepte tounen avè l pou byen pitit mwen. Lè l tounen Ayiti ankò, m wè se kaka l ap fè, w ap mache kòm antanba mezi pòs, mete mayo l, poste sou tout ekran w, pou w ka fè m wè w ansanm avè l, 17 avril mwen ekri l, mwen di l mwen fini avèk tout bagay. Mwen bloke l. Nou tout t ap mande kòman m pral fè peye kay, kòman m pral fè manje, kòman m pral fè dòmi, kòman m pral fè avèk yon pitit. Machin, wè tout sa k te lakay mwen, m fè kado tout. Sof chanm nan, avèk televizyon, avèk rad pitit mwen, rad mwen m te pran m te vin la. Paske chanm nan m te gen lajan m ladan l. M pran lòt kay. Epi m fè kado tout bagay m t ap viv ansanm avèk papa. Menm machin nan m te fè kado l. Yes, m te konn kontinye peye asirans lan paske asirans lan te sou non m li te ye. M t ap di l pa moute live. Ou tande? Asirans lan se te sou non m li te ye. Ti Sina, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Menm kilòt nan mouda w, menm kotèks nan mouda w se gason. Papa pitit mwen poko janm leve yon jou pou l di Milova men kòb pou al achte rad pou met sou ou paske l wè m pa gen rad. Non cheri. Lè yo ba w lajan pou al achte rad, se ranyon w al pran anba kabann nan Okap ke w te genyen deja, e menm pou vin mete lajan w pran l ou boule maji nan bouda m. Se cho nou cho wi. Nou cho! Paske nou fè maji, nou fè maji maten, midi, swa, nou wè n pa ka manyen yon plim sou do m. Nou cho! Enben nou poko cho, nou fenk kare cho ni youn ni lòt. Pwason sa resi koke nan gòj nou. E m koke byen, m di w sa deja. Se sou rezo pou m wè moun ap kriye pou gason k ba yo pitit ki pa okipe pitit. Se sou rezo pou m wè jan de bagay sa yo ap pase. E m koke nan gòj ou, m koke nan gòj ou, dlo pa ka desann, bout bannann pa ka desann mwen, anyen pa ka desann mwen. M kole la nan bouda nou. M twouve w soumoun anpil, ti dezespere k ap mande moun mete 100 dola pèso minit, 100 pèso minit pou yo. Poukwa m konn mande rele moun Sendomeng m ap mande yo? Non. M pa janm fè bagay sa. Ou fini sèm. Bèt a kòn ou fini? Bèt a kòn. E wè, gen de moun w ap, gen de gason w ap ranmase, se yo k ap mache pran ti kokorat ki pou ap desann valè w. Beki avan m te fè pitit, m te fè, m fè lekòl pwofesyonèl, m fè inivèsite. E m vin Amerika la cheri. M nan ti anpoul, m nan konprime, m nan pwodui kase vant, m nan pwoteyin, m a dwat, m a goch, m ap chache lavi. E m al lekòl tou cheri doudou. M pa poste lavi m nan rezo sosyo, koko kaka. Ou kenbe yon pitit jis pou ka fè moun wè. M tande pou fè m wè. Si se pou mwen cheri ou te mèt te kenbe 12 pitit. Bon youn nan twò piti. Se pou Bondye te fè w fè 6 on sèl kou. Oze antre nan inbox mwen vin ekri sanwont. W ap mache dwe moun, w ap mache dwe moun, w ap mache, w ap mache dwe moun, w ap mache, w ap mache, w ap mache vòlè lajan vwayaj moun. Ou abitye mache w ap kaka sou ou deja, fanm abitye Oh, ti dam nan ansent Milova. Kisa w di? L ansent? Of course li ansent. Oh, epi l vin ekri w? Wi, li vin ekri m, m pa konn si se matlòt li m ye. Enben l pran pou matlòt li? Bon nèg ou kite ba li bay. Milo pa fè kòlè cheri, pa fè kòlè Talè Milo. bebe. Koze sa. Oh l soumoun anpil li pat dwe ekri w. Ou mèt pale avèl Becky. Di li, di pa. M pa ka, m pa ka, m pa gen 3000 dola, m pa jwenn 3000 dola nan moman la pou m te. Lajan vwayaj moun yo l vòlè wi. M pap kapab. Kòman w pap kapab la? Yo te peye w vwayaj la, ou t ap fè vwayaj la? E pa mwen menm, Angel di l pat pran kòb. Angel. Antouka mèsi anpil. Men sa se pa nou sèl, se pa avèk yon sèl moun li mete m nan pwoblèm. Ou konprann? Se pa avèk yon sèl moun mesye a mete m nan pwoblèm. Kòman mesye w mete w nan pwoblèm nan? Ban m eksplike nou yon bagay timoun, m ap ba nou tande tout voice yo wi. Ban m eksplike nou yon bagay. Si swadizan mari w, mennaj ou ap fè vwayaj, On moun ekri w pou vwayaj, w ap bay nimewo l, w ap bay zèl li, li pran lajan moun yo wi, yo poste Kevin, yo trete Kevin de ti vòlè. Yo poste Kevin, yo trete Kevin de ti vòlè, paske yo wè se mwen menm. Paske yo wè se mwen menm ki kòmsi ki nan bagay rezo, ki bagay. Chak jou on moun diferan ap rele m. Lòt krapo a li menm se views l ap chache, yo rele, yo poste madan marye, yo poste tout, yo poste timoun yo, yo retire yo poste Kevin. M pa di anyen. Kounya pou jodi a pou antre nan inbox mwen pou ekri m krabò mwen ye, ti koko glise menm jan avèw mwen ye. Li di m konsa li voye li di m konsa li voye li tap voye screenshot si m vle l ka voye screenshot e mesaj li menm a Becky kote Becky di l konsa ke kòb la se nan men l li ye lap remèt kòb la bagay sa yo paske li menm li pa konn afè kòb sa kòb sa nan men Becky depi mwad novanm tout moun mwad novanm yo tout vwayaje. Èske w tande? Depi mwad novanm, pou yon peyi di konsa, depi mwad novanm pou plizyè moun, nenpòt 6 moun, ba w lajan pou vwayaj, tout moun ki nan men mesye a li fè yo vwayaje wi, Becky menm kenbe lajan yo nan men l. E li kenbe lajan moun yo pou yon peyi di konsa, malgre sa li kenbe paspò moun yo, moun yo ap rele l, moun yo ap ekri l pou paspò, li bloke moun yo. Sa se pa vòlè sa ye? Sa se pa bagay vòlè sa ye? Se mesaj ke m te ekri yè. Se yon mesaj ke m te ekri yè pa rapò avèk sa k ap pase yo. M te ekri mesaj la, m di ok, pa gen pwoblèm, m ap fè tout efò posib pou m remèt kòb lan. M ap fè tout efò posib menm si se pa moso pou m remèt kòb lan. E si se te pou mwen menm, si se te pou mwen menm, jan w wè m te di w la Sisi, si se te pou mwen menm, mwen t ap pran, mwen t ap pran kòb la nan men Becky jan m kapab, men fanmi m yo di non. Men m p ap ka, men m p ap ka, men m p ap ka jwenn li yon sèl kou, m p ap ka jwenn li yon sèl kou pou m remèt, paske m pa gen. Paske li di, yo di konsa, yo di konsa avanyè Becky te reponn li di l ap bay 1000 dola, Becky rete l ap pase yo nan tenten li, Becky pa reponn telefòn. Se yon lòt kò, se egzakteman sa m t ap esplike Sisi la. Se menm bagay ou wè ki vin san se li vòlò la, se li ki vin menm tou nan sans. Donk se sa m ap di Sisi la. Donk m p ap ka remèt ou kòb la yon sèl kou. Kòb la se pa 500 dola m ap ka remèt ou. Oubyen m ka ba w 1000 dola ki tonbe nan men m onlè m tou voye l ba ou. Men sa ke m ka asire w, kòb la se pa 500 dola m ap ka remèt ou. Paske mesye a pa mete m nan pwoblèm avèk yon sèl moun. Tande? Mesye a pa mete l nan pwoblèm avèk yon sèl moun. M pral rele tonton m nan la. Mesye a pa mete l nan pwoblèm avèk yon sèl moun. Hein? Pou vini pou vòlè lajan, lajan, pou vòlè mezi se lajan yo peye w pou vwayaj, ou pran paspò moun yo, hein? Ou pran paspò moun yo, kenbe paspò moun yo, moun yo bezwen al afème kay, moun yo bezwen al afème kay, moun yo pa ka al afème kay, tout lajan w kenbe nan men w, epi maten an pou vini ekri m. Kòman pou vin ekri m nan? Èske se zanmi w mwen ye? Kote w konnen m? Li ekri m yon premye fwa m bloke l. Li ekri m nan yon lòt nimewo ankò. Ap vin di m betiz. Becky chache parèy ou. Chache parèy ou ti Sina. Mwen m pa t kenbe pitit pou m te ka kenbe gason nan lavi m. E se lè m gen 5 mwa mesye a fè kaka l fè a. E m pwouve tout moun ke m te bezwen pitit. Wè sa m fè m rete nan limit mwen. M pran swen pitit mwen. M rete nan mwen menm. Lè papa l pa gen m fè tout sa m gen pou m te fè pou li. Ok ou menm la si ou wè ti kaka ou pral fè a grangou padon wi nou konn sak fèm pale konsa paske se yon bebe ki pral fèt men li te joure pitit mwen ti kaka savon si ou wè ti kaka ou pral fè a la li grangou si papal oswa pa mande pou okipe li pap janm li pap janm ka manje mwen menm cheri doudou lè papa te vin dil pa gen mwen ale bous mwen paske m pa gen.